Ui. Men mesye m nan yo pa vle wè a wi. On bèl timoun konsa ke m ye, m gon bone nan tèt mwen ki fè m sanble on ti granmoun. Mi. Men e ou l fè byen mwen menm li pa fè m byen. E ou l fè byen. Men ou k met ti bone w. Yo te pale m mal pou dan yo twòp mezanmi fò m te fè yo blan. Ah! Kite bagay la nan tèt ou bebe. Men mesye m nan yo pa vle wè a wi. M konnen nap record wi bann tripotay. M konnen n la wi. Pran l nan men m m konnen. Map wè sèt fwa si, sèt fwa si map tchik. Gade nan je nou paske wè sa la. Mi madre bon m pa pale. E vre wi, sèt fwa si map tchik nan je nou pou li cheri m. Sa yo pap manje l nan men m vre. Oh, menm sousi m pouse tankou cheve. Non e vre wi, sèt fwa si sa yo pap manje l nan men m. Yo manje yo twòp nan men m. Sa, humm. Sa map tchik pou nou cheri. Timoun 2000 yo foulay, nou foulay vre. Nou foulay. Kot lòt la yo manje l nan menm. Sèt fwa si gade menm. Tchik nan je nou. Yo manje l nan menm. Yo manje l nan menm. M ap boure sèvèl nou. Poutèt nou gen tiktok m chita la m ap boure sèvèl nou. Wè la yo tout la yo swa bebe. La gon lis ki te manje l. M panse l pa t ap janm pouse. La. Nou tout te la. Claire, merci. So guys, m lakay mwen la, e pa yon kote m vini non, konnen fò m fè ti foulay la, se pa yon kote m vini non, sa se lakay nou m ye wi, n ap pran ti plezi, m vin fè yon ti, vin pran yon ti van la, paske li pa twò fè frèt, li pa fè frèt, m vin pran yon ti van. M vin pran yon ti van la deyò a. Li pa fè frèt. M vin pran yon ti van. Vire kamera sou li. Kisa n bezwen? Sa n bezwen? Sa n bezwen? Hein? Nou prete, m pa prete sa non. E pa prete m prete l non. Hum. Konnen ke mèt li vin reklame l si e prete m te prete l. User mèsi, mèsi, mèsi pou kado yo. Mèsi 800. User depi maten m pa wè w. Depi maten m pa wè w. Ou ansent vre wi cheri. Banm yon ti goute. De bèl timoun. Yo manjel nan menm kot sa nou pa Dan tèlman blan m wont griyen. Mezanmi dan tèlman blan m wont griyen l wi oh. 5000 dola ameriken k nan danm la wi. Any 5000 dola ameriken wi, yo tèlman blan, m santi se konsa m ta rete. Jodi a m dan mawon. Dan mawon Wi, jodi an, jodi an la, 5000 dola k nan danm la. Lè di wè yo tèlman blan, m wont griyen yo dan. M santi se konsa m ta pale. Mwen. M santi se konsa m ta kale. Konsa m santi m ta pale paske dan yo twò blan. Yo twò blan. San zefè, Bondye malfektè pap ka fè l anyen. Amèn, alelouya. Amèn. Yo pap ka fè m anyen. Sonje m di nou yo twò gwo wi dan m te deja gwo pitit e pa sa yo vin fè sou li a k fè l gwo non se dan m menm ki te gwo natirèl depi natirèl dan m te gwo wi. Men ti men ti cutie m nan. M konnen n ap record wi. M ap pran yon ti van la. Yon ti van. So, e frèt, e frèt m frèt. Lè w mete pil bagay sa yo sou mwen, e pa paske m son madan de boure oubyen timoun nan k fè m kòmsi like m manfouben non timoun. E frèt, m frèt, m oblije toujou kòmsi mete bagay manch long sou mwen, ba nan pye m. E pa manfouben m manfouben. Pase m wè gen kòmantè k konn ap di, oh pitit se ansent ou ansent. M frèt, m oblije toujou kòmsi mete bagay manch long sou mwen, ba nan pye m. E pa manfouben m manfouben. Pase m wè gen kòmantè k konn ap di, oh pitit se ansent ou ansent, e pa mouri ou pral mouri non, ou plen kò a rad konsa. E fredi a wi ki rèd konsa. M gen 2000 moun k ap gad live la. Nou pa voye yon ti kado pou mwen. Mwen m chita la m ap pale, m ap fè foulay, m ap fè bouch mwen fè m mal. Nou pa voye yon ti kado pou mwen. Yon ti kado. Oh! Oh gad ki valè fèzè k nan live la. Gade fèzè. Frèt. M ap fè ti foulay. Kot ti chyen an? M kite ti chyen an nan men matant mwen. Wi. Ti sa pa konn al Sendomeng, yo pap ka manje l nan men m cheri. Yo pap ka manje sa nan men m vre. Avèk djòl fi a. Ban m di nou jan. Nan tiktok m fè nan entènèt la e pa tout fanm ki ka fèl non pou m ansent wè ti figi m ale zo kou m e kounya m kòmanse ap manje epi m koupe cheve m ankò m ap fè live avèk cheve m konsa zo tèt mwen konsa e pa tout moun ki ka fèl non fò bèl fanm anpil pou fè bagay sa m ap fè la wi. Fò bèl fanm anpil wi pou vin la san mekòp. Bon si m retire filtè a la nap wè toujou menm bote a. M moutre nou. M retire filtè a gade. Fò bèl fanm anpil wi pou fè sa m fè a nan tiktok. Pou moute san filtè, san mekòp, a ti zo tèt ou konsa wi. Non map met filtè m bebe m pa renmen sa. Menm ke w pa renmen filtè a fò m mete l. Fò bèl fanm anpil pou fè sa wi, ti zo tèt ou, san mekòp, san perik epi tou ou on fanm ansent ankò. Ayayay mwen. On moun, e pa nenpòt moun ki ka parèt konsa non. M retire, m kite fil. Depi w lèd ou lèd nèt wi humm. Sa vle di la lè wè m ap toujou chanje, n ap toujou wè ti chanjman lakay mwen kòmsi like jan m te ye a m pa konsa paske figi m pa plen ankò n ap wè chanjman men m chwazi pandan gwosès mwen pou m pa mete les kole nan tèt mwen. Bagay pou k nwi m, m kite tèt mwen pran van, e sa k fè m koupe cheve m pou yo pou yo pou yo pouse pandan 9 mwa a. Epi aprè lè m fin akouche pou m ka reprann bote m. Men sa pa vle di ke m p ap mete fo cheve non, men m p ap kole. M ap toujou fè zong mwen mete cheve, men m p ap kole bagay nan tèt mwen pou k nwi m, pou k ban m pwoblèm. Ou lèd ou lèd nèt wi. Filtè pa repare fanm lèd non. Sonje m di nou sa. Ou jwe fanm lèd konsa. Wi, ou lèd ou lèd nèt. Depi ou lèd ou lèd nèt bebe ou konn sa. Anmwey, ou ka jwe fanm lèd e fanm byen. An pa pran bebe. Ba nou wè. Sa n bezwen wè. Mèsi a tout team. Nan sa jan m frekan pou m gon nèg timid konsa la menm. Men sa tout timid nou pa wè menm ekran l pa ka gade. Menm gade l pa ka gade non paske l timid. Sa tout timid papa. Montre m vant lan. M pa di nou vant lan poko pouse timoun. Yo tripot m tou bwè konsa. Kilè m ansent pou m te gentan gen vant? Mwen menm gen 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa. Non, m di nou sa e pa dyaspora k frite Sendomeng, sa vle di yo pap ka manje l nan menm, sa vle di li te konn vin Sendomeng pou mwen. Kounye a si m isit ansanm avè l, sa l pral fè Sendomeng? Kote yo pral jwenn li pou yo manje l nan menm? Yo pap manje sa nan menm non. Konn sa k fè yo pap manje sa nan menm? Sa pa senp konsa non. Li gon okipasyon. Wi, mari m prive. Ti cho m t ap bay wi. Yo di m kite w prive pou yo pa manje w non. Yo di m kite w prive e mwen ki sou rezo pou yo pa manje w nan menm. Yo manje w twòp.